Lik chapitre 6, le verset 31. M ap li pou nou. Tout sa nou vle lòt moun fè pou nou, fè l pou yo tou. Tout sa nou vle lòt moun fè pou nou, fè l pou yo tou. Mèsi. Ebyen, maten, frè e sè byeneme nan Senyè a, nan tèks mwen te sot li pou nou, vèsè biblik sa a, se yon vèsè biblik n ap pale pou lèzòm e lèfanm espirityèl. Se yon vèsè biblik, ki sanble la. Nenpòt ou ta wè yon moun ta vle rive yon echèl oubyen ta vle gravi yon echèl, kite yon lòt echèl, san sa enposib. Kesyon, e tout sa w ta renmen moun fè pou ou, fè l pou yo. E bagay ke n ap chèche anpil fwa ke nou pa jwenn li. Sa ke n ap chèche lakay kretyen an, jiska prezan, se nan goumen pou yo rive jwenn de twa ti grenn ki aksepte mache nan lojik sa a. Men, nou konnen maten an nou t ap etidye ansanm leson ki wè avèk lè e jan de pinisyon ki rezève pou lè enpèfeksyon. Nou panse ke se sila ki kondwi tèt li nan lenkredibilite, ki pa aplike yon sèl metòd, yon sèl prensip ke Dye tabli. Tout sa ke w ta renmen yo fè pou ou, se de menm. E konsa, w ap wè tout bagay prale mechanman. Maten, frè e sè, Senyè, tèks ke nou itilize e sijè ke nou te nan tèks sa ke nou sot li pou a, se les uns les autres, les uns les autres. Ke nou te kapab di nan lang nou an, youn lòt, youn lòt. A! Petèt maten an ap poze tèt mwen anpil kesyon, kòman m fè tèks la ap pale de youn lòt? Nou konnen nan youn lòt, nan kòmandman Bondye yo, se youn nan bagay ke Dye met aksan sou li. Amèn. Aprann viv youn ak lòt. Se youn nan kòmandman Dye met aksan sou li. A wi. E èske nou konnen kisa ki rann ke nou pa mache nan lojik sa yo anpil fwa? Se paske fanmi yo, yo divize. Yo divize. Sa ki wè avèk sistèm wayal la, se pa peyi. Legliz an swa, se yon sistèm wayal. N'oublie pas, e kounye a n ap viv nan yon moman ke moun yo rele la démocratie. Dans tout le monde, partout. Men yo pran sistèm wayal la ou ankò sistèm viv youn ak lòt la, yo separe l. Kounye a nou vin avèk sistèm demokrasi kote ke moun ka di moun sa w vle, moun ka al kote w vle, moun ka anfen e ki boulvèse lemonn nan an swa paske yo rejte sistèm ke Dye te vle yo a mache a, viv ansanm. Amèn. E sa se sistèm ki chita anndan lwayote a. Kote ke nan wayòm ke wa ap dirije, e nan oubyen kòm si nou ta pale de yon yerachi ke Dye etabli, ou ankò si nou pale de yon wayòm, yon wayòm kote yon wa ap dirije, ki genyen yerachi sa ki etabli kote ke moun yo aprann viv youn ak lòt, kote youn aprann respekte lòt. Alò, se sa ki genyen andedan yon sistèm ke Dye etabli, ki se sistèm yerachik ki wè avèk sistèm wayal la. Sa vle di, kidonk, e ou menm antanke kretyen, nou bezwen viv youn ak lòt. Sa se chaj ke Dye bay chak moun ki konsène, ki di ke se kretyen ou konsène. fini. Kidonk, ou gon chay, ou p ap viv pou ou sèl. Si w pa viv pou ou sèl, men maten an, ou p ap viv pou ou sèl. Amèn. A, gen anpil moun ki separe de sosyete a, paske di, wi, mwen p ap viv pou ou sèl. Ou p ap viv pou ou sèl. Atitid sa yo, se lè Farizyen ki te aplike yon tèl atitid, kote ke y ap di, afè pa yo, se afè pa yo. Men pou bon Samariten an, li itilize estrateji kote ke sa k pou mwen, se pou ou, sa se bon pratik. Yo, a, maten ou te ka panse se nan tèt ou sèlman ou te ka panse, men ou gen lòt moun tou pou panse pou ou. Ou gen lòt moun tou pou panse pou ou. Hein? Wi, ou gen lòt moun ki pou panse, ou gen lòt moun pou panse a tèt yo tou. Pa ou sèl. Ou pa viv pou kont ou. Dye bay chak moun yon chay. Ebyen, maten an, Lè n ap viv nan Kris la, nou bezwen manm legliz Kris la. Nou bezwen frè e sè an Kris patou nan tout lemonn pou fè kwè ke legliz se yon pa, se yon fanmi. Legliz se yon pa, se yon fanmi. E se atitid ke nou genyen menm depi nan fwaye nou ki kondwi nou rive jis la nan legliz Kris la avèk yon atitid ke nou itilize. Men pou Kris, li tabli yon fanmi. Se pou nou viv youn ak lòt. Se pou chak sa ke ou ta renmen yon moun fè pou ou, ou menm retounen fwa pou fè li pou ou menm. Si w separe w ke ou ta renmen yon moun fè pou ou, ou menm ou chwazi e ba li. Ou chwazi rete nan posibilite pa w, tou senpleman, ou konsève ou menm sèl, ou pa bezwen atache avèk pèsòn, ebyen, kite m di w sa, se yon fanmi ki divize. Nou bezwen tou senpleman pou nou retabli youn ak lòt. Viv lanmou fratènèl! Viv la kominote! E maten an, frè e sè, nou separe nou de yerachi ke Dye tabli an, ki se viv dans la royauté. Men, kòm tout fanmi yo, anpil fwa, gen anpil lit. Yo pa konsève yon tèl metòd viv youn ak lòt. Anpil fwa, genyen anpil mimi pami lafanmi. Non sèlman dan lafwaye, men osi dan legliz, paske nou pa dakò pou ke nou viv youn pou lòt. Chak moun, souvan, moun yo souvan repete yon langaj ke yo ap itilize lè yo di ke, en, tout koukouj klere pou je w. Ebyen, nou menm antanke kretyen, nou pa ka di tout koukouj klere pou je w, nou gen yon devwa anvè youn lòt. Wi, nou gen yon devwa anvè youn lòt. Kòman nou kapab viv ansanm nan linite? Ann nou gade ansanm, frè e sè, kèk vèsè trè enpòtan. Lik chapitre 6, le verset 28. Lik chapitre 6, le verset 28. Toutalè, nou li vèsè 30 la, nan menm paj la. Lik chapitre 6, le verset 28, di, Mande benediksyon pou moun k ap ban nou madichon. Lapriyè pou moun k ap maltrete nou. E atitid sa ke Kris te vini pou li tabli, se pa paske li te vle pou lafanmi divize, men okontrè li te vle ke lafanmi ansanm. E la yo di yon moun nou fè kwa? Lapriyè pou moun ki fè nou mal. E lavi kretyen an, jodi a, lè yon moun fè yon bagay, li tou senpleman prè pou mande madichon kont moun sa a. Èske kretyen ka rive nan yon nivo konsa? Non! Dye vle ke nou priye pou menm moun ki fè nou di mal. Bondye prevwa yo. Wi, pa tè an, lavi kretyen an, nou bezwen pou nou rete nan linite, viv ansanm, fè sa ke pa renmen moun fè pou ou. Obeyi avèk kòmandman Kris la. C'est plus que de faire du tort. Obeyi avèk kòmandman Kris la, se pa yon tò ke Kris li menm li fè nou. Ni tou, li pa yon tò nan lavi ou. Obeyi avèk kòmandman Kris la, se pou byennèt espirityèl. Se pou byen espirityèl. Ebyen, kòm nou priye pou nou fèt, nous ne devons pas faire du mal aux autres.